Bonjou, bonswa tout fanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mezanmi map mande nou anpil eskiz paske nou pran anpil tan pou nou lage videyo. Rezon ki fè nou pa lage videyo souvan ankò se paske la nou an karantèn. Sa vle di nòmalman ou ka konprann dans le monde gen yon maladi kap ravaje le monde ki se coronavirus. Ebyen sa fè nou gen du mal pou nou lage videyo yo fason pou nou ta lage yo. Menm feyton nou te genyen nou oblije kanpe sou feyton, nou pa ka fè feyton. Ebyen jodi an pou mwen ka kenbe chanèl lan toujou pou m ka toujou ba nou plezi, mwen deside pote yon prank pou nou. Sa vle di videyo nou pral swiv la se yon prank l ap ye. Prank lan se kisa l ye? M pral eseye rele Fritz pou m konn si Fritz lakay li. Si Fritz lakay li, bon prank la ap ka fèt. Si Fritz pa lakay li la a m pa konnen. M ap eseye rele Fritz kanmenm. Men dèke mwen fin rele Fritz, m al lakay Fritz, nou gentan konnen kisa m pral fè Fritz. Se met may sou Fritz. Bon, m pap di may paske m prale avèk yon karaktè nòmal, karaktè serye. M toujou mete m serye lè m ap pale avè yo, m ap eseye toujou pale dwat pou mwen fè yo konnen nou pral fè bagay yo yon lòt fason. Feyton nou pral choute, videyo nou pral choute, bagay yo vin reyèl. M pral mete yon pwojè devan yo kote pwojè a ap gen anpil sèks, l ap gen anpil bo, l ap gen anpil dezòd ladan l. Ebyen dezòd sa yo m ap fè yo konnen e tout dezòd sa yo ap fèt reyèl. Menm sèks y ap gen pou yo fè, y ap gen pou fè sèks reyèl. E nan pwojè a l ap gen pou fè triyo. Nou pral wè reyaksyon l paske m konnen Fritz la, Milanova la, nou pral wè reyaksyon yo. Paske si m pale de m ap ofri yo anpil kòb pou yo ka fè bagay yo reyèl, sa vle di m ap wè reyaksyon yo. M pa konn si w konprann non. M ap envite nou ret branche pou n wè kijan bagay yo pral pouswiv. M pral rele Fritz. Jan nou ka rele, telefòn Fritz ap sone. Se genlè pa la non. Telefòn ap sone. Damn. Prank lan genlè pap pase non timoun. Paske depi misye pa la, kòve. M pa jwenn Fritz. M pral eseye rele Minalova. M pa jwenn Fritz. Mwen pa jwenn Fritz, m rele Mifa, m rele Minalova. Pa jwenn yo non. Fontann m pral eseye rele Francky. M pral eseye rele Francky. M koupe videyo an pou l pa twò long. Ou konprann? M eseye rele Fritz paske tout sa m fè m pa jwenn. Yo! Sa k gen la baz? Poze men. Monchè nèg la n poze n pa fè bri men ou konnen. Sa, ou konnen gen yon tan n pa wè men. Nou gen yon tan n pa wè, tande non baz. Ou lakay ou men, ou lakay ou men. Monchè m apèn antre lakay la la, m fon repoze m lakay la la, m ap gade yon ti match foutbòl. Kèt men yo, m pa vle deranje w men m gon bagay enpòtan m anvi pale avè w wi men. Bon m ka di, m ka di a tout moun lakay ou, sèl ou, sèl ou k la oswa lòt moun, lòt timoun yo la? Bon, gen kèk moun la wi men tout moun yo pa la non. Eh pa gen cho. Pa gen danje m ap tann ou brother. Rèd rèd, n ap pale. Yeah. Jan n ka wè, Fritz la, m pral ka Fritz. M pral fin aranje m pou m al ka Fritz. Mezanmi, ret branche paske prank sa pral gen zen. Nou pral wè reyaksyon Fritz. Ok. M koupe l paske ou konnen m pa ka pral fè tout demagoji m la epi pou m ap fè pakou avè nou, sa vle di ou konnen konprann. M pral ka Fritz. Nòmalman, misye al rele Fritz, Fritz al benyen. M vin la m tande Fritz al ap benyen anndan an, oswa l ap benyen m pa konnen. Misye al rele Fritz. Sa li di mesye, m pral ranje kamera a, m pral ranje kamera a, swiv pou mwen. misye? La misye, misye la menm. Oh, Jones? Wè m pa kwè jwe ditou eh. M la e granmoun, sak cho? Misye poze l atè la. Poze men, poze men. Fè yon lè, cheri vin peye m la non, nou gen vizit wi. Ou pa oblije rete anndan non eh. Pase vini. Poze men, nou poze m la men. Bèl afè a. Wa ba misye yon bagay pou l bwè, wa pran byè. Ah, misye pa bwè byè ankò monchè. Monchè, byè a m pa twò sou. Se di l bwè byè, l pa fè byen. Ah, men bon, Red Dog, byen glase. Red Dog a t ap bon. Eh, wi, li ba misye Red Dog, wi, pran Red Dog mesye non. Bon ti glas. Ah, gè, gade jan misye, misye. Poze fanmi men. Poze papa, poze maten la, n ap gade papa. Kòve men, monchè, jodi a m vin parèt bò serye men, wè wè sa m deplase la, m vin parèt bò serye men. Ok, ok, ok. Bagay ki la menm? Bagay serye m vin pale men, hein. De kisa nou vin pale la menm? Monchè, m ap tann Fritz men pou n fè yon pale men, paske bagay yo anpil men. Ok, ok. Ala sa k regle menm? Travay, travay, tout bagay anfòm. Ou wè nou pa la travay mwen la papa. Ou pa travay wi? Travay mwen la papa. Mwen nan travay mwen jodi a 2 zè menm. Ba monchè. M pral travay jodi aprèmidi a la plis ankò demen si Bondye vle travay 2 ou apa. Ki lè li menm? Kòman wè kòb k ap fèt mwen? Bon freo, Sa k pase? Ti dlo mwen, ti dlo. Ou t ap viv lakay ou a ki mèt ou avè m bwè? Non, m t ap bwè men. Sa yo rele tanpri ke li nèg sa e pa jwe non. Si m poze pou sa. Ka mwen misye pa bwè men a sèt epòk. Oubyen gon lòt bagay, m ta pran ti chanpay tou. Non, non, nou bon, nou bon monchè. Ou pa pran ti chanpay non? Nou bon wè. Nou bon. Bon ti chanpay non. Oh, vin alo a. Oh, ba l lontan non men. Li poze l. Li poze l, li poze l. Monchè men, nou vin pale la bagay anpil men. Kote katon, ki mèt katon pa avè w menm? E di, e di menm. Men nèg yo pa la. La di sa vin pale se bagay ki vrèman enpòtan menm. Ay di se poutèt sa menm banm fon desann, banm fon desann sa menm. A fon desann te menm. Monchè w konnen nòmalman menm. Kon mari w anndan ap pale nan telefòn nan men e bagay serye k ap pale. Fò nèg wè se paske nòmalman se yon pwojè ki gen pou choute wè sa m di w lan pwojè a menm se yon pwojè ki serye menm. A dat nèg yo ap pale de pwojè sa yo nan pwojè pwojè men. Chak jou nèg yo vin ak yon pwojè men nèg yo pa janm ka lage. Talè men tande fò n ka konprann nou nan yon peryòd kowona karantèn gen mouvman n pa ka fè mesye. Nou ka wè si m ap pale bò serye si m rete m ap pale serye avè n e bagay serye n ap pale ou konprann. Ok ok. Alezi. Fò n fè bagay yo byen. Nòmalman mesye, m ap lage bagay lan brit. Nou konnen lè yon moun ap fè yon pwojè, fò n fè l byen pou l pase nòmal. Ou konprann? Sa vle di deja pwojè sa se pa pwojè pa n li ye, se tankou m te ka di se yon pwojè n ap fè pou n vann yon moun. Sa vle di ap gen bèl bwas ki tonbe. Non depi gen bèl bwas, fòk gen bèl imaj, bèl imaj. Men pwojè sa son pwojè franchman mesye lap gen masisi ladann. Lap gen. Ki bagay misye ap di la? Non talè fòm esplike, talè fòm esplike nou pwojè a wap tann. Wap jwe yon masisi pou kont ou? Talè baz fòm esplike pwojè a. Ki pwojè pwojè sa ye vrèman? Non tande, moun nan di fòk. Kite misye pale. Fòk gen masisi, ap gen wòl madivin tou. Yon pwojè ki reyisi la? Yeah, ap gen trio ladann tou. Lè m di w trio an, fanm, 2 fanm, yon gason. Yeah, ap gen krèy. Ap gen 2 fanm, yon gason, ap gen 3 fanm, ka gen 3 gason tou. Sa se trio k ap fèt. Baz, e pa yon vè dlo m ba ou la oubyen yon vè kleren? Si yon vè, e non vè kleren ba misye. Mwen misye depale ap depale la men. Wi, sa k pase menm? Sa vle di nòmalman baz, n ap gen bezwen tankou moun k ap bo tout bon. Tankou gason a gason k ap bo. Se gen gentan sou nan vè dlo a menn. Non, a, m ap pale avè n fò n ka konprann. Gason a gason k ap bo, fanm ak fanm k ap pran lang. Baz, ou mèt gentan retire nonm nan. Lè vini misye fè m pèdi tan la. M panse ou bay se misye pral pale la. Mesye ap gen kòb menn, ap gen kòb Non monchè. Ban m di w baz, imajine w, kòb pa ka fè yon nèg fè nenpòt bagay menn. Non men se sinema li ye, sinema lè w ap fè sinema fò tankou ou montre sa k ap fèt trankil ou, li parèt reyèl mesye. Rezon m pral sòti, nèg la fè m rete ap tande l epoutan anyen serye menn. Ah, sa e san m ap pale w yon pwojè kòb konsa menn. Kiyès ou wè k sanble ak masisi la pou l pa jwe masisi a? Tande baz. Kiyès, medam, kiyès medam, kiyès ki sanble madivin pou, kiyès medam ki sanble madivin pou l pa jwe l la? Men fòk moun nan sanble, sanble sa menm pou l pa menm. Talè baz, talè. Se pa nou ka kontinye avè m nan gwoup la non mesye. Ban m sa w wè la. Aprè m sanse bay vag tou baz. M ap rele katon m ap rele katon. Tande baz. Talè. Ou koumanse ap jwe ak pèsonalite moun menm. Eseye, wè, wè, eseye konprann, men bagay la. Se pa mwen ki ekri, e pa tankou, e pa mwen ki ekri pwojè a, men moun k ap met kòb nan pwojè a, li di men kisa l vle, mesye. A monchè, poutèt lajan yon nèg pa ka al fè masisi, fè madivin, m ap bon, gason mèt lage kaka sa. A monchè, e pa masisi ou pral fè. Li mèt e pa masisi baz, men kòman pou di m pou m al met bouch mwen, m ap bo a yon gason? M pa ladan l, la. Epi m al gade bab nan figi m. Nan pral nan kole bouch mwen avè l. Men sa ap fèt kounya. Men gen tip la, ou gen bab nan figi w, nan pral E ou k ap gason an menm, di ou gen bab mwen, e ou k ap gason an. Men lè sa, e lòt gason an, lòt gason gen bab. Li pap gen bab monchè. Gade, gade misye yo. Se gen pwojè nan mouda l papa. Sa w ap fè la mesye? Tande ban m ba w. Gen pwojè nan mouda w papa. Ma wè, madanm ou ap nan pwojè a, madanm ou ap gen pou l jwe yon wòl tankou m te ka di w triyo baz. Genlè pito pran lari pou ou. Tande baz, madanm ou ap gen yon wòl tankou m te ka di w ap gen triyo baz. Ayiti m pa konnen. Se ou menm, madanm ou a misye w ap Mwen menm, bon m di w non baz, ou di mwen menm. Ale di madanm misye w ap fè masisi? Yon triyo. Lè w di triyo a, se Madanm misye, li menm ou menm, oswa madanm misye mwen menm tou mwen pa konnen. Yo, di misye sa, misye bay tèt misye yon bal la, misye. Ou te konn bwè lakay ou? E pa eseye m ap pale nou la. Se pa eseye a menm. Ou vle wè kèk mesaj menn ke nèg lan, ke nèg lan. A ki radòt nèg la pral montre w mesaj monchè? Monchè, mwen mèt a radòt mesaj. Son bagay ki gen milyon ladan l mesye. Sa m fè pou milyon zanmi? M ap redi m ap travay m fè milyon, wè di m fè masisi. Ale kounya la, kounya la, masisi ou pral fè monchè. W ap di m mal pou nèg wi. W ap fè tout bagay baz. Son wòl li ye nan sinema wi mesye. Mesye, non, se pa fè bagay sa. Kòmanse egzajere baz. Genlè pito pran lari a pou mwen. Genlè pito fè yon lari pito. Ap pi bon pou mwen. Ay, pa mete m deyò mesye. Ah, oh. Ah, egzajere monchè, w ap pale de pwojè, men m panse se yon pwojè ou gen men ki nòmal men, ki bagay masisi sa nou ap pale. Oh, men se son pwojè li ye menm jan ak tout pwojè ekri. Baz, baz, ah, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Lakay mwen. Baz, m ap fè w sòti jan w, jan w vle. M pa vle fè m pa vle nèg la te vin pale men. Nèg la vin la men. Nèg la vin la men pale radòt men. Non, e pa. Yo, men mwen al fè w tou papa. Mesye, fò n ka konprann bagay yo, mesye, sa ap fè m mal. Yo mèt ale, mèt ale, baz. Baz, pran lari pou. Pran lari, pran lari, pran lari. Pa gen rezon, pa gen. Pran lari. Non, non, mèt ale. Non, pran lari. Pran lari pou papa. Misye ale, monchè, misye sou moun, monchè. S on prank, mesye, s on prank, mesye. Dale, dale. Dale, bon, bon, e pa. Ki radòt, ou fin fè kaka w ap Pa pouse mwen. Kòman prank lan? Men kamera, mesye, men kamera. Misye ap di prank kòm. Men kamera, mesye, sa n ap fè la, mesye? Ou konn wè m nan masisi a nèg, mesye. Ki kaka yo ap fè la? Sa misye fè la, mesye? Mete m deyò fò Ou menm ki pran pil kout chèz, anpil kout kouto la, wi, men. Eh, sa misye fè la, mesye? Ah, ti masisi m pa ka fè, mesye. N ap fè ti masisi an jwèt, men. N ap fè ti masisi an jwèt, men al dèyè kouto pou mwen, men. Men nèg la al dèyè kouto, men kareman, men. Misye m sezi, men. Sa anraje mwen. Nou wè jan yon fou manke mouri la. Nou manke met san yon fou deyò paske bò kote pa nou bagay sa yo, nou pa ladan yo. Nou pa filme masisi ditou. Misye m sezi, men. Fò ki te ka byen pran ti tab wi, ban mwen pati. M gentan swe nòmalman. Mezanmi, mezanmi, kèt, mesye. Ah, monchè, ou fè m sezi, monchè. Mèsi tout moun ki t ap gad ti prank lan, n ap pale talè. N ap pale, n ap pale.